Hello guys. M pa santi vokal la tèlman bon paske m gripe. Men m jis fè videyo a pou m kapab montre avèk tout ajan k ap vann minit isi Meksik kòman pou itilize aplikasyon Tmall Express la. Ok, nou p ap pèdi twòp tan pou videyo a pa tèlman long. Nou prale nan aplikasyon an. Sa vle di lè w fin enskri, sa se yon moun mwen t ap enskri la. Lè ke nou fin enskri, nou ba nou tout done nou. Se konsa pou nou vann, w ap jis antre sou aplikasyon an epi w antre modpas ou. Pou m montre w kòman pou vann isi a nan Meksik, pou kapab fè 400 pèso m di nou n ap fè kòm benefis la. Ok, la m pral antre modpas mwen mwen menm. M antre l. Ya. Men avan, yon moun ki Meksik, e, oubyen nenpòt kote a, men kòman pou mete aplikasyon an nan lang ou vle a, ok? Ou prale nan 3 ti pwen anlè yo la. Mwen si m kab montre nou li. Nou prale nan 3 ti pwen sa. N ap wè li la, men l anlè a la. Ok, m agrandi wonn sa pou n kapab wè anlè a la li ye. Ou prale ladan. Ok, lè ke w fin klike sou li, nou konn se yon aplikasyon m ap sèvi, so li lan. Ok, m klike sou li, kounya m ap desann. M ap desann, e lè w rive anba kote pou chanje lang lan, lè w rive kote pou chanje lang lan, w ap jis klike sou li ki se idioma, paske pa m nan an franse, an espanyòl li ye, li di idioma. Ok, m ap montre nou ankò. Men la, idioma. Ok, m klike sou li. La, ou kap chwazi nan lang ou vle a. Non. Eskize m, idioma m pat pran. Sa se yon kliyan k ap rele m. So, m poko kap pran apèl la kounya. So, m kap achte minit. Ok, m klike sou idioma, men la, men tout lang aplikasyon an genyen. Li gen espanyòl, anglè, kreyòl. Nan ka pa m nan, m pran kreyòl. Ok, epi m fè actualiza. Wè la? Lè m fin fè actualiza, kounya m ap soti nan aplikasyon an nèt, m fèmen l, epi m ap re-antre ankò. Pou lang nan kapab chanje an kreyòl. Padon. La, m ap retounen antre nan aplikasyon an ankò. Imedyatman ke m antre, lang nan ap tou an kreyòl. Nou wè? Wè la? Lang nan gentan an kreyòl. Kounya la, pou vann minit, yon moun Meksik, men kòman pou vann. Premyeman, ou prale nan sistèm lajan lokal. Ok? Ou prale nan menm 3 ti pwen m te montre nou talè a pou nou kapab al ouvè li an. M ap remontre nou ankò ki se menm, se yon ajan k ap bezwen achte minit k ap rele m la. Ok, nou prale nan menm 3 ti pwen anlè a la. Ok, epi tou pou nou kapab ale chanje lajan an lajan lokal, an lajan meksiken, lè ajans lan. Lè yon kliyan mande w achte, pa egzanp, pou 30 pèso, pou lè se 30 pèso meksiken ou voye ale. Ok, pou l kab konprann, pou l pa fè diskisyon ansanm avèk ou. Ok, w al nan 3 ti pwen an. W ap chache kote k make lajan lokal. Ok, m jwenn li la mwen menm. Li di lajan lokal. Men kote li ye. E lajan lokal ki se sa. Ok. M ap klike sou li. Epi tou m kapab chanje lajan an. Pa egzanp, pou m di, pa egzanp, 1 dola, ou wè jan l ye a la. Men yon egzanp. Men kòman l ye. Ou wè l 1 dola la. Sa vle di se 1 dola, li ba ou 30 pèso meksiken. Nou wè li 30 pèso meksiken. Ok, sa vle di ke se pou lè moun nan mande w 30 pèso meksiken, sa vle di se 1 dola l ap jwenn. Men pou l jwenn sa, ou oblije chanje sistèm nan. Men kòman ou pral chanje l? 1. Dola sa, l ap toujou rete la, li p ap janm efase. Men sa, ou wè ki mete 30, m pa konnen kòman w ap wè l, ki chif li ye nan pa w la. W ap retire l, si w wè l pa, li pa gen 30 pèso meksiken an, w ap retire l, w ap mete l pa egzanp, ou gen dwa jwenn li 1000 pèso, sa depan de ou menm. Men nan ka pa m nan, m ap mete 30 pèso meksiken. Ok? Dola sa ap toujou still rete la. Epi tou, mete 30 peso meksiken, sa vle di pou lè moun nan mande m achte l. Ok, m ekri l la. Ok, m mete 30.00. Epi m chache non peyi a. Ok, ou pral chache non peyi a. Peyi a, w ap chache l la. Yon kliyan k ap achte. Ok, w ap achte, w ap chache non peyi an la. Ok, lè w fin chache li. Ok, jan m di nou men non peyi an, men tout peyi ou kapab mete lajan nan peyi an, wè Chili, Brezil, Sendomeng, patati patata, nan kapab nan, m pran Mexico. Ok, sa se lajan Meksik, epi m fè sere. Ok, lè w fin fè sa, epi w ap tounen aplikasyon ankò, w ap fèmen menm jan lè w te fè, lè w t ap chanje lang lan. Ok, kounye a m retounen ouvè l ankò, m pral antre menm modpas mwen ankò. Epi tou, lè moun nan mande m 30 pèso meksiken kounye a, m ap kapab voye screenshot la ba li pou l wè 30 pèso meksiken ki ale. Men m antre modpas mwen ankò. M pral montre nou. Pa egzanp, m ap vann pou 1 dola pou m kab montre nou. M ap voye nenpòt nimewo. Ok, moun sa, m fè l kado dola sa. Ok, m ap voye 30 pèso meksiken pou yon zanmi. Sa m fè, m antre nimewo moun nan, epi li tou ban mwen konpayi an, aplikasyon an, li tou ban mwen konpayi an. Epi m chache 1 dola. 1 dola, se 1. Siyifi 30 pèso meksiken. Ok? Siyifi 30 pèso meksiken. Pa egzanp, si m t ap voye 60 pèso meksiken, m t ap pran 1.80. Ok? M t ap pran 1.80. Ki se sa? Ki se sa? Si m t ap voye 60 pèso meksiken. Kòm se yon 30 pèso m ap voye, m ap jis ale, m pran 1 an. Ok? Kisa m fè? M voye l ale. L ap ban mwen 30 pèso meksiken an. Ou wè la? L ale. Men li di m m voye 1 dola. Men si m di moun nan se 1 dola m voye ale, li gen dwa di a li pa sifi. Mwen menm sa pou m fè, m ap montre nou. Ou wè la li di m voye 1 dola Ayiti. Ok, li ban m yon total de 102 goud. Li ban m yon total de 102 goud. Kounye a m pral fè yon fason pou moun nan pa wè se 1 dola m voye ale, men se 30 pèso li te mande m nan e li m voye ale. Kounye a sa m ap fè, aplikasyon an li ban mwen 2 posiblite. Swa ke m montre sin dola a la, oubyen m montre sin pèso meksiken an la. Sou sa ke m vle l la, m ap jis peze l. Ok? Nan ka pa m nan, m vle l pou l ban mwen an pèso meksiken, m ap jis peze meksiken sa. M ap peze sa. Pèso meksiken an. Ok, m pral montre nou. La, m peze l. Taw. Wè sa l ban mwen la? Imedyatman, li chanje, li ban mwen 30 pèso meksiken. Se sa m vle pou nou fè a, guys. Pou lè ke n ap vann. Pou n pa gen twòp difikilte. Men si m vle 1 dola, rapid vit m ap peze 1 dola a la. Men, m pral montre nou. Taw, li vin 1 dola. Men kòm se 30 pèso meksiken moun nan te mande, m vle 30 pèso a pou parèt, m ale, m peze sa, meksiken. M peze 30 pèso, baw. Rapid vit, li vini, li chanje. Ok? Se konsa, guys, pou nou vann minit lan, pou nou pa gen twòp difikilte. Mentnan, m pral montre nou tout kòman pou fonksyone. Sa vle di minit lan gentan ale la pou moun nan. Men, lè moun nan mande w 30 pèso, se 1 an. Lè moun nan mande w 60 pèso, se 1.88. Ok? 1.81, padon, 1.80. Lè moun nan mande w 60 pèso. Lè moun nan mande w, pa egzanp, 90 pèso, ki se 3, ok, 90 pèso ki se 3, ki se 3, ki se sa, ki se 90 pèso a, men lè l mande w 300, 120 pèso, ki se 4, paske chak 30 pèso, nou konnen se 1. Ok guys, m espere nou konprann. M pa vle fè videyo a twò long, m ap kite sa la. Si gen lòt ti kesyon nou pa konprann, n a mande m ni ankò, ok?